Ebyen manman m gon kòb anndan, genlè e li m pral prete pou ou. Ou te dwe fè sa deja! Ou te dwe fè sa deja! Félix! E kòb mwen m vin dèyè la wi frè. Bon sa k gen la menm nan? Kisa ou pral konnen sa k gen la. Kòb mwen m vin dèyè menm. Ou pa janm pap fè bri menm. Kijan m ap fè bri a menm? Bon m vin dèyè kòb mwen misye ap vin di m ap fè bri menm. Dat ou dwe m yon lajan menm w ap fè kaka menm. Fò w ban m kòb mwen papa. Jodi a la frè m. Fò w ban m kòb mwen baz. Epi men, m poko gen kòb la la non. Ou poko gen kòb la? Non. Talè w pral konnen. Bon men m poko gen kòb la la non frè m. Ou poko gen kòb la? Talè w pral konnen frè m. Kisa l ye la? Ou wè kote m chita la frè m, m pap deplase san yon goud la. Si w pa vle m frape recho sa nan tèt ou la. Ebyen manman m gon kòb anndan, genlè e li m pral prete pou ou. Ou te dwe fè sa deja. Ou te dwe fè sa deja. Men bon al jere sa non. Fè rapid papa m ap tann ou. Oh m ap tann la wi frè. Oh m ap tann la wi frè. Ebyen men wi frè m. Yo. Ou mèt kite l m ap wè l pita. Baba!